Medam e mesye nan kominote ayisyen an, m vle fè yon konvèsasyon onèt avè w. Pou m kòmanse konvèsasyon sa a, ann gade yon videyo de yon influencer ki nan kominote ayisyen an. Nenpòt gason ayisyen, nenpòt atis ki nan HMI sa a, ki se gason, si m vle yo, m ka gen yo. Premye bagay m ta renmen di, se ke fò nou sispann selebre rezilta ki medyòk. Nenpòt moun ka manje de, twa plat manje chak jou. So, lè yon moun panse ke se vin gra ki ka yon bagay ki espesyal, se yon bagay ki trè ridikil, and sa n ap fè se ke timoun nou ap obsève sa, and yo menm yo panse ke jan pou yo jwenn okenn selebrite nan kominote an, se ke fò yo fè de seri de bagay ki medyòk. And si n ap analize kominote ameriken nwa a, nou ka wè ke sa vin kreye tout yon sosyete kote anpil nan yo pa vrèman fonksyone, se enpe de grenn twa nan yo k ap fè yon bagay serye nan lavi an. Rès nan yo chita sou entènèt lan y ap fè rans, yo pa touche pou sa, yo pa janm bati ankenn bagay pou yo ka kite pou pitit yo oubyen pou pitit pitit pa yo. So, m ap ankouraje nou, paske li pran disiplin pou yon moun fè 20 an, 30 an y ap jere sante yo, pou yo gen metriz ase pou yo pa met nenpòt ki bagay nan bouch yo, pou chak maten oubyen 5 fwa nan semèn nan yo ka leve y al fè yon spò. Men kounye a, n ap bay tout atansyon avèk moun ki pa menm vrèman fè yon gran efò, paske nenpòt nan nou ka chita nou manje chak jou, nou bwè soda, nou manje sirèt, n ap manje krèm. Sa se pa yon bagay espesyal, se pa yon bagay pou n selebre. And plis ke sa, pa vrèman gen gason ki chita, yo ka pase sou yon fanm gra. Men pa gen okenn gason ki rive yon kote nan lavi an ki di, ou konn sa m vle? M pral chèche yon fanm gra pou met nan kay avèk mwen. So kite m panse sa w panse de sa, kite m konnen sa w panse de sa nan section comments yo, and n a kontinye konvèsasyon an.